Maten an nou vin la pou n vin di popilasyon ayisyèn nan sa k pase. POSWA, Platfòm Òganizasyon Sosyete Sivil Wanament. Lè n konsidere kijan y ap maltrete konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn, kijan y ap depòte moun yo lannuit toutolon de la fwontyè lè n konsidere nou genyen 4 pwen ofisyèl avèk la Repiblik Dominikèn, lè n konsidere Leta ayisyen pa janm di anyen pou moun sa yo a, lè n konsidere an 1999 te gen yon pwotokòl antre 2 Leta yo ki te di pa gen dwa gen depòtasyon samdi, dimanch, lannuit, odela de 6 è di swa pa gen dwa gen depòtasyon, avan 8 è di maten pa gen dwa gen depòtasyon. Nou menm ki nan sosyete sivil la, lè n gade, nou wè Leta sa a, Leta predatè sa a nou gen la a, li sèvi avèk menm demach lè Trujillo t ap masakre konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn, demach ke Vincent te fè a. Nan sans sa a, nou menm nou estime, si Leta inaktif, si Leta livre konpatriyòt nou yo, nou menm nou pa ka rete. Se nan sans sa a, nou te monte sou fwontyè a, nou t al nan pon ki relye Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a, pou n te fè yon sitin. Pou n te di nan sitin sa a, konpatriyòt nou yo se vre, pa gen Leta men gen yon pèp ki solidè e ki teni kont de move trètman ke y ap sibi an Repiblik Dominikèn. Tousuit aprè sitin sa a, majistra Dahabon nan, an lokirans de Santiago Rivelón, li menm li te twouve l endinye, paske li di nou pa nasyon, nou pa yon pèp, nou pa yon peyi, nou pa gen dwa vin fè sitin sou pon an, se yon afwon. Egal, li di, se chantaj n ap fè. Apre sa, popilasyon ke nou t ap akonpanye a di, yo deside ap kontinye akonpanye nou pou fwontyè a fèmen. Se nan sans sa a, baryè a te soude. Lè baryè a soude, menm Santiago Rivelón sa a, atravè otorite ki nan konsila an Repiblik Dominikèn ke nou genyen yo, te mande nou chita. Nou te di menm an tan de gè, nou ka pale avèk tout moun, men pou n pale, kondisyon sine qua non, fòk li fè yon ekskiz piblik, omwen pou paske l krache sou memwa zansèt nou yo, pou paske l krache sou diyite nou kòm pèp, kòm nasyon. Li pa t deside fè sa. E de lòt kote, nou genyen Leta santral k ap fè presyon sou nou, k ap entimide nou. Gen yon delegasyon ki se Paul Henri Voltaire ki te nan tèt delegasyon sa a ki soti Pòtoprens avèk Rod Belval, Rod Preval. Moun sa yo a soti Pòtoprens, yo debake tout kòtèj ki genyen nan lapolis la pou debake Wanament pou yo vin chita avèk nou. Yo di nou jan nou vle a, baryè a ap ouvri, se yo ki chèf. Egal gen gwo anje ekonomik ki la. Nou menm, nou te di yo èske anje ekonomik yo pi enpòtan pou peyi a ke konpatriyòt nou yo, y ap vyole dwa yo, y ap vyole fanm, y ap depòte fanm, yo kite manman yo, yo pran timoun yo e y ap lage yo tout kote nan fwontyè a. Nan sans sa, nou te di Leta, direktè DCPA a ki te vini, li te di, li menm li gen fòs pou l debloke fwontyè a, kit nou vle, kit nou pa vle. Nou te di, Leta gen monopòl vyolans la, yo gen dwa toujou fè l, men nou menm se popilasyon an n ap akonpanye, kèlkeswa sa popilasyon an vle, n ap kontinye fè l. Nan sans sa a, yo menm yo deside y ale sou fwontyè a. Lè majistra Rivelone pa vle fè ekskiz piblik, li di li pa te janm di sa. Otorite nou yo travèse yon fwa ankò, yo krache sou memwa zansèt nou yo, yo travèse an Repiblik Dominikèn pou y al se yo k al mande padon. Reprezantan gouvèneman ayisyen an, reprezantan Ariel travèse pou y al di otorite dominikèn yo tanpri souple pa okipe nou se timoun k ap jwe nou ye, se yo ki chèf, se yo ki gen pouvwa. Yo itilize yon gwoup kontrebandye ki mete tèt avèk Karakòl ansanm avèk yon gwoup miltinasyonal ki genyen pwojè lajan k ap bwase, y ap bwase dwòg nan fwontyè a, y ap fè trafik dògàn, y ap fè tout sa k pa bon. Nan sans sa, menm moun sa yo a, yo bay lajan, yo itilize yon gwoup mèsenè, yo kraze baryè a de fòs. Nou di, nou menm, revandikasyon pa nou an, se revandikasyon dwa imen, se revandikasyon moun ki oprime nan sosyete a. Nou pa t gen yon bagay politik nou t ap regle, nou se sosyete sivil, nou t ap akonpaye popilasyon an paske nou wè popilasyon an lèse pou kont li. Nou kontinye nan menm demach nou an, n ap kontinye di popilasyon an tout sa k ap pase e nou pwè pou nou akonpanye popilasyon an nan tout sa lalwa ba yo kòm preyogativ pou nou kontinye defann dwa nou ak devwa ke nou genyen anvè peyi sa a. Nou pwale jiskobou. Pèp la kounye a, batay la nan pye. Zanmi ki nan dyaspora a, ki t ap sipòte batay la, sipò nou toujou enpòtan. Moun ki sou tout teritwa a ki t ap sipòte nou, laprès pale, ekrit e televize, lòt òganizasyon ki an Repiblik Dominikèn k ap defann dwa moun ki ekri nou pou di nou koz n ap defann nan s on koz ki nòb, s on koz ki jis. Yo toujou ansanm avèk nou. Nou menm n ap kontinye sou menm lanse a. Batay pou byennèt kolektif p ap janm fasil. Nou te toujou konn di l. Nou kwè pèp k ap lite p ap janm pèdi batay. Maten an nou vin la pou nou di kapitalis yo sese avèk divèsyon. Pa fè sa, pa fè pèp la sa. Pou kantite lajan nou gen nan men nou. Nou detounen 4,2 milya dola ameriken, n al sere l an Repiblik Dominikèn, n al fè biznis avèk Repiblik Dominikèn. Nou menm, nou estime anndan sosyete a, si pèp la pa leve kanpe, pa akonpanye nou, pita ap pi tris paske Ariel Henry voye yon delegasyon k al mande Repiblik Dominikèn padon olye se Repiblik Dominikèn ki pou ta fè nou ekskiz. Nan sans sa, maten an, nou vin la pou nou di laprès, tout moun konsène, kèlkeswa koulè politik yon moun, legliz, vodouyizan, batay la se nou tout k ap ka fè l, e nou kwè, ansanm, nou prale pi lwen. Batay pou byennèt la ap kontinye. Hasta la victoria siempre! Klè, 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 klè.